Dye Toupwisan, Papa m ki nan syèl la, ou menm ki Wa dè wa, ou menm ki Senyè dè senyè, nou prezante devan w nan moman sa a, Senyè, pou tout frè nou ak sè nou yo, pou tout zanmi nou yo k ap soufri nan moman sa a. Pou yon rezon ou pou yon lòt, y ap soufri, Senyè. Gen moun se yon maladi ki nan kò yo, k ap fè yo soufri jou e nwi. Gen moun, Senyè, se grangou ki nan kò yo k fè y ap soufri. Gen moun se kote yo pa gen pou yo rete, Senyè, ki fè y ap soufri, y ap dòmi nan lari. Senyè, gen moun se nan yon maryaj yo ye, kote mari a ap bat yo, Senyè Dye Toupwisan, ap fè yo pase mizè. Gen de mari se madanm nan k ap fè l pase mizè. Gen anpil moun nan soufrans nan moman sa a. Gen anpil moun nan lopital jeneral. Anpil moun nan sanatoryòm. Anpil moun nan Signo. Anpil moun nan Kanapevè. Nan moman sa, m mande w ba bay soulajman, Senyè, a sa yo k ap soufri. Papa, bay yon ti delivrans non, Senyè. Menm jan lè pèp Izrayèl te nan dezè a, yo t ap soufri pou dlo. Alelouya. Oh, ou te di Moyiz, pale a woche a, l va jwenn dlo. Senyè, nan moman sa, pale pou nou, Papa. Pale pou nou, Senyè. Li men se nou wòch, Senyè Dye Toupwisan, kote delivrans lan va soti, kèlkeswa kote delivrans lan va soti a, n ap resevwa l. Nan moman sa a, nou mande w apeze soufrans frè nou yo. Apeze soufrans tout moun k ap swiv priyè sa a, k ap koute nou toupatou. Apeze soufrans Ayisyen frè nou yo k ap soufri de tout kalite soufrans, gen se imilyasyon y ap pran. Senyè Dye Toupwisan, swa nan yon travay, swa nan katye kote yo rete, yo ta renmen yon delivrans. Gen se vwayaje y ap vwayaje, yo ta renmen vwayaje. Tout moun jwenn viza men yo menm yo pa kapab jwenn viza, Senyè. Gen menm kòb menm kòb paspò a yo pa genyen. Papa m mande w o non de Jezi, ou va delivre tout Ayisyen k ap, tout moun k ap soufri nan Chili, tout moun k ap soufri o Brezil, tout moun k ap soufri nan Sendomeng, tout se moun k ap soufri kèlkeswa kote l ye a, Senyè Dye Toupwisan, tout moun k ap soufri Ozetazini, m mande w va delivre yo nan moman sa. Papa nou priye w, se pa paske nou bon ni nou diy, men nan non Pitit ou Jezi ki vi e ki rèy o syèkle dè syèkle. Amen.